Manzè fou papa, lè m te wè fèk wè manzè, m panse manzè fou frè. Yo, e ou gen kontwòl tout fanm nan zòn nan la frè m. Kèlkeswa jan l ye la, jodi a fò w ban m yon fanm. Ah, depi w vle m ap jere w youn. Degaje w, fò w ban m yon fanm. M ap tann. Gen la manman. Yo, ou renmen sa? Ou gen kontan sa? M ap ba w sa, depi w vle. Ti manzè anfòm wi, lage manzè nan men m. M ka ba w sa monchè. Fè m frape manzè menm. Bon, li byen anfòm la monchè. Bon, e kò di m ou gen kontwòl li. Alèz, ou byen plimen l? Ah monchè, fè m frape l. Ann ale, ann ale. Se gen gen kontwòl. Monte machin nan. Ann ale papa, degaje w. M pral fè w plimen l la baz. M pral fè w touye labra la baz. Oh, ah monchè, ah nèg serye ye vre, mesye, gade tout te. Wè fè m manje manzè. La tou ranje la baz, la pou mwen, la pou mwen, la pou li baz. La m toujou manje, m ap tann ou, m ap tann ou. Tann mwen la, tann mwen la. Ya, voye manzè mwen, m ap tann ou baz. Baz, kenbe sa lan men w, ou konprann? W ap bezwen ti bagay glise, ok? Kenbe sa lan men w. Kenbe, anben ok baz, pa gen pwoblèm non. Yeah, yeah. M pral voye manzè pou ou baz, ok? Ya, m ap tann ou menn. Voye manzè mwen la menn, ya. Fè rapid wi menn. Se gen kontwòl tout fanm nan zòn nan nèt la, mesye. Yo Kendy! Yeah! Manzè ateri? Ou jwenn manzè, m voye l pou ou sou telefòn ou. Ka w fè la? Kòman sa? Tcheke telefòn ou, tcheke telefòn ou. Ou pa wè manzè? Ki kaka w fè la menn? Sa w fè konsa menn? Gade frè m, distrè w byen distrè frè m. On sèl bagay pa voye anndan l non. E ou tèt sa w te ban m chanpou a? Li ka gwòs wi frè m, pa voye anndan l ok. Merd! Kèt, gad on pawòl mesye.